Blessini gen 18 an. Ok? E gen anpil moun ki pèdi pitit yo konsa. Ou ka pale a timoun nan. Ou di timoun nan, you know what? Ou konnen, as a man of God, kòm yon moun ki legliz, ou batize, ou pa sipoze mete zanno nan lanmou. Gen timoun ki fè bagay yo, yo pa menm konn sa yo fè a. Y ap swiv zanmi, y ap swiv zanmi kolèj, zanmi high school. Epi apre sa, guess what? M bezwen 3 yes, m pral di nou yon pawòl. M bezwen 3 yes, m pral di nou yon pawòl, yon verite absoli. Yon verite absoli. M bezwen 3 yes. Guess what? Blessing gentan aksepte Jezi. Li gentan batize. Alò w panse lè Blessing granmoun, oubyen lè l pral antre lekòl, oubyen lè l fin travay, ou panse l pral met zanno nan labouch li ankò? Epi kounye a m pral joure l? M pral fè l fè emosyon? Talè w tande li pèdi tèt li, paske papa l poutèt fanatik t ap pale.